Èske w aksepte Jezi pou sovè pèsonèl ou deja? Mwen pa t chwazi pitit mwen sòt, mwen pa konn pwoblèm. Ey, talè, m ap pale avè w. Ou dwe pull up sou Jezi. Si w pa pull up sou Jezi, w p ap sove. Paske nan dènye tan yo la, pitit pa respekte manman. Manman menm nan se mal y ap fè pitit yo. Ou dwe aksepte Jezi. Levanjil ou ye? Levanjil m ye menm. Konsa. Mil y 10.000 a tu diestra, mas a ti no llegará. Ciertamente, con tus ojos mirarás y verás la recompensa de los impíos, porque has puesto a Jehová, que es mi esperanza, al Altísimo por tu habitación. No te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada, pues a sus ángeles mandará acerca de ti, que te guarden en todos tus caminos. En las manos te llevará para que no hieras tus pies sobre el león y la serpiente pisarás, y hollarás al cacho del león y al dragón. Por cuanto en mí ha puesto su amor, yo también lo libraré de calamidad. Me invocará y yo le responderé. Con él estaré yo en angustia, lo libraré y lo glorificaré. Lo saciaré de larga vida y le mostraré mi salvación. En el nombre de Jesús. Amén. Ay, gracias, Señor. Ay. Ok, bonjou frè m. Mwen m se yon mesaje de Dye, anvwaye de Dye. Mèt mwen voye m felisite w pou tout sa w ap fè, pou tout bon zèv w ap fè. Li di w kontinye konsa paske travay la pa fasil. Men si w rete konsa, l ap beni w. E nan menm dezyèm bagay sa tou, li voye m di w tou, li gen yon misyon pou ou. Misyon sa li pa yon misyon k ap fasil. Men nan kenenpòt move sikonstans ou ye, ou mèt rele l, l ap kanpe avè w. Li voye m ba w yon adrès, yon legliz k ap mache ki bezwen yon bèl travay. Men otomatikman w ale, bagay yo p ap fasil. Men se ou menm ki pou fè yo respekte non Bondye. Nan kenenpòt fwa ou nan pwoblèm, pa bliye rele Bondye, e l ap la avè w. M konnen li toujou la avè m. Ebyen wi. E se nan menm ribrik sa tou, se paske l konnen w fidèl avè l. Gen plizyè lòt moun, men moun sa yo pa twò fidèl avè l. Men ou menm ou se yon moun ki fidèl. E se sa k fè li voye m lakay ou. E li ban m yon adrès kote w ap jwenn legliz sa. Men adrès. Epi pa fè tèt di, pa fè rèd. Bondye avè w, e l ap toujou avè w. Mwen menm m pa rete non, m ale. Bondye vle di m yon bagay, m pa konprann. Sa m la. Se pa se menm rèv sa m toujou wè la, e la se reyalite vre mezanmi. Ebyen baz, pa gen anyen w ap fè nan lavi sa k fasil non. Depi se nan lavi a baz. Depi w pral pran bagay li fasil pou ou. Ou di mwen nan sou pye ou jis fè m ap mache, ou pa di kote nou pral konsa. M te di w sa deja, e sa m pa t rann ou kont de sa. Sa k pase? Sonje m te pale w. Ou wè fason n ap viv la la. Èske w wè se fason sa nou ta dwe viv? Non, men kisa n ap fè? Monchè, antre al kay yon gangan. Monchè, bay gangan yo, se bagay ki twò ba. M gen yon anperè m konnen, yo pale de li anpil nan zòn nan la. Kisa nou pral fè la? Sa n ap fè, nou pral bat nou yon biznis. Biznis ki tip de biznis? Men pou le moman la, ou konnen se bagay legliz la ki gen plis lajan. Se sa nou pral fè. Nou pral lakay misye, nou pral mande l kèk bagay. Yon legliz ou di se biznis? Se pa biznis? Ey, ki si gon pi gwo biznis nan moman an la baz, se legliz li ye tande. Serye? Epi w ap gade pou wè lajan nou pral fè nan bagay sa. Wè li, men kan anperè a devan an la. Nou tou rive. Epi nou annik antre la, epi anperè a ap jere tout bagay, apre 2, 3 mwa w ap wè lajan n ap fè. Ann ale paske si pa gen lòt chwa, ann ale. Ebyen ann ale. Men kay la. Se ou k konn di kote ou prale. E men kay la, ann antre. Wè depi nou rive la la, tout lavi nou pral chanje la. Sèlman m konnen w se yon nèg ki pa gen lafwa, mete lafwa tou. Lafwa nan kisa? Lafwa nan sa nèg la pral fè a. Wè ou konn ou se yon nèg ki renmen minimize moun. Wè nèg sa li ka fè w gwo mal. Nan raje sa mwen an la. Ok, nan raje sa. Anperè nan raje sa. Ebyen ok. Ebyen anperè raje a li ye. Ebyen anperè raje a pou li, li pa ka lòt. Ebyen ann ale. M ta swete se yon bon bagay w ap regle. M pa janm regle tout bagay. Oh chéri, epa w leve m wè w vin chita yon ti jan m pa konprann sa w genyen, sa w ap panse la? Cheri, e pa anyen m genyen non, sa w konnen k pase? Se yon bagay ki pase la, yon ti granmoun te la, m wè se Letènèl, yon anj de Letènèl ki vin pale avè m, di m li renmen travay nou ap fè a, pou nou kontinye konsa, pou nou pa leve dèyè, pou nou kontinye jan n ap fè a. Men gen kèk legliz ki pa byen mache, li vle pou nou travay, pou nou ranje sa, men bagay yo pa byen. Li vle pou nou fè travay yo byen. Epi pandansetan m ap fè ti dòmi an la cheri, menm sa k te pase a, kòmsi se yon bagay ki reyalite, pandansetan m pantan. M ap chache, m ap chache, m ap chache. E lè m pase anba men m anba tout òyèl, m jwenn adrès li. Byen Letènèl beni m la. Oh! Oh! Wow! Bondye, Bondye reyèl. Bondye reyèl. M sezi. Wow! Enben, sa pou nou fè, cheri, pou nou fè sa Bondye di pou nou fè a. Li di nan nenpòt sikonstans nou ye, l ap toujou avè nou, nou pa bezwen pè anyen paske li toujou avè nou. Konprann? Nou pa bezwen pè anyen ki p ap janm lage nou. Alò, e Bondye li menm li fidèl. Wi, fòk nou fè travay li. Si l di li ap avèk nou, fòk nou fè travay la. Si e nou menm li chwazi pou nou fè travay sa, menm si yon travay difisil li ye, ou konnen nan tout sa n ap fè pou Bondye, yon travay ki difisil, men fòk nou fè l. Fòk nou fè l. Paske l ansanm avè nou, nou pa bezwen pè. Konprann? Mwen m dispoze pou m fè tout travay pou Bondye. Depi se Bondye voye m fè travay la, m ap fè l e nou p ap pèdi batay la, paske li ansanm avè nou. Men cheri, n ap fè yon ti chita, n ap fè yon ti koze toujou, fò nou prepare nou pou nou ale, konnen pou nou ale legliz yo, pou nou konnen sa k ap pase. Konprann? Wi, wi. N ap fè yon ti chita toujou. Wi. E fòk nou fè sa rapid, wi. Rapid, paske. Nou p ap dòmi sou sa, paske Bondye di. Dja, fòk nou fè sa rapid, fòk nou travay rapid. Konprann? E m konnen l ap la ansanm avè nou, l ap ban nou fòs tou ak kouray pou nou fè l. Nan non Jezi, nou p ap pèdi batay. Ok? N ap prale. N ap fè sa. Gade, gade kouman, gade, gade kouman tout bagay gaye, gade, gade. Hein? Kite pou vakabon vini. Fè bagay. Netwaye bagay yo paske ou pa konn ki lè yon moun ap vini la. Gade, gade bann chodyè mezanmi. Wè, gade bagay, wè, bagay. Y ap mache pran bagay yo manje. M pa, wè, li wè m pa manje paske se sèl li menm m gen la. Sèl li menm m gen m pa manje. Li kite tout bagay yo atè, gade, li fin fè manje, li ta gaye wè tout yo. M ap di anyen. On lòt fwa n ap fè sa ankò. M ap fin manje. Men bagay sa yo fò pou menm netwaye, nèg la pa netwaye. Menm netwaye, li pa netwaye. Mèt la, kòman w ye la? Oh. Mwen nan kay la jodi a la. E pa mèt ou di non. Eben, e mèt, e konsa e misye, e misye kanpe wi. E wa l ye la. Wè si w pa poze w la, w ap pran bwa. Epi baton w ap pran, e pa baton w ap pran moun k ap bat. E bon, mennen vin la, se pou ban m baton? M pa mennen w vin la pou baton, men si w pa poze w la pran. Non, mèt la, fò on ti presizyon m t ap fè pou misye. Ok, pa gen pwoblèm, pase chita. Mwen m p ap chita sou bout bwa sa non, paske ban m chèz, si m vin kay yon anperè, chèz pou m gen. Zanmi, pa lakay ou vini, se kay yon moun ou vini, sa ou pa w la, e li pou pran wi. Ou pa bezwen pou nou gen lajan vre. Ou pa bezwen. Zanmi m, pase chita zanmi m. Sa w gen w anmède nèg la konsa menm? Afè w vin regle pale de afè w. Ou pa ka mennen m la pou di m se kay yon anperè m ye. Èske bon travay ou vin fè? W ap bèbè. M ap bèbè. E bon travay ou vin fè? On travay m vin fè, men fè nèg la pase chita. Oh oh. Men pou nèg la chita son pwoblèm. Oh. Pa di l anyen. Zanmi m, lè w bezwen chita sou chèz ou la, lè w ap vin lakay moun, mache ak chèz ou zanmi. Ou wè sa m di w la, mache ak chèz ou. Se sa k mennen w la menm. Monchè papa, bagay yo pa bon pou son travay pou fè. Menm chèz nèg la pa gen tan li pere. Ou pa bezwen pale anyen. Depi lè w vini, gen solisyon pou tout sa w bezwen. Men, ou pa bezwen pèdi tan w di nou sa. Poze w! Ok, yon malè w bezwen. Ou pa ka mennen m la pou se kanpe w mennen m. Pale ak misye m di w zanmi m. Ok, e m ap di tout sa w gen pou di nan valè m. Si misye pa vle poze l jan l vle a, jan misye vle a poze l. Zanmi. Man ou ye mèt la, man ou ye. Ou pa ka di m se anperè ou ye, gade, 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 gade eta, gade eta kay. Gade. Se, mwen se twò byen, twò byen. Salut madame. Oh. Kòman w ye? Bienvenue. Wi, mwen te lwen, mwen te lwen. Sa n bezwen? Pran son bagay wi. Eh bon, yon legliz ki rele Le Sang de Jésus Bim m ap chache la wè sè a. Le Sang de Jésus Bim? Oh, m pa konnen, m pa konnen sa. Men ou di m se bò isi a, se bò isi a legliz la ye. Non, non, mwen menm mwen ka pa konnen, men w ap kontinye mache, w ap jwenn. Dakò? M ta swete ke Bondye beni w. Ok, mèsi. Ok, ok. Ok, ala Bondye. Wi, men mwen wi. Bòn jounen, mèsi. Silvouplè, kòman ou ret bò isi a? Èske ou ka eksplike nou ki kote? Yo rele rivyè sa de Jezi Biw. Rivyè sa de Jezi sa? Biw. Rivyè sa de Jezi Biw? M pa konn kote sa. Yo di m se bò isi a li konsa ye. M pa konnen, mache mande lòt kote, m pa konnen. Mesye, ou pa ka dekouraje, fò nou kontinye. Wi, fò nou fè yon ti mache pi devan pou nou wè. Nou pa ka dekouraje, se travay Bondye n ap fè, fò nou rantre travay. Arete moun sa k ap mache nan zòn mwen, mande m leson de Jezi Biw. Yon legliz. M pa konn bagay sa yo. M pa mele nan bagay sa yo. Ou di m leson de Jezi Biw. Misye twò byen, twò byen. Men kisa w ap fè? Kisa w vle m fè? Ou pa ka di m se anperè w ye, men se ta gade kot se menm chèz ou pa gen. Zanmi, ban m di w, wè, ou pa rekonèt mwen. Lè w vin, lè w parèt lakay yon moun premye fwa. Se pou konsa m pa menm bezwen konnen. E vre? Kontinye fè swaf, kontinye fè swaf. Se twò byen ou twò byen, zanmi? Kisa w ap fè? Èske se twò byen ou twò byen? M pa wè moun nan. M pa wè moun. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen. Kòm mwen se. Ok. Ouvè bouch ou kon bon la. Yo, wè nou pral gen lajan la, tande, depi poze w epi tout bagay pral byen pase. Kòm se zanmi, ou mèt pale ansanm avè m. Depi di yon mo la, travay m ap fè a dja m piti. Ou renmen travay la, sa w panse? Ebe papa, kisa w fè l la? M vin avè nèg la byen anfòm la tou. Ou pa ka gentan ap fè l mal non. Lè ti bebe a mande gon bouchwa nan men, fò w ba li. Ok, m pa bezwen konnen. Men èske w ap jere l, w ap ranje l pou mwen lè m pral lakay mwen? Lè w pral lakay ou. Enben ok papa, m pral. Sa k fè nou fè sa w ye la? E paske e pa li ki vin fè travay la, se ou ki vin fè travay la. Ou gen pou wè, sèl si n ri a y a ka fè, li p ap janm ka ri la, menm yon mo li p ap ka di. Si w pa souke, li p ap ka souke. E paske m konnen w bon ki fè m vin kote w la. Eben, e tout moun wi. Jere, jere. Oh, oh. Ay, so, pou sa mwen, pou sa mwen vin la? Sa son bagay ki trè fasil, monchè. E paske m konnen w bon papa ki fè m vin kote w la. Mwen vin la paske ou bezwen fè yon gwo biznis ou bezwen fè. Wi, w ap pale la, wi, w ap pale wi. Men mwen biznis ou bezwen fè a, ou poko gen moun pou kapab kòmanse biznis la. Jiskaprezan la, w ap byen lage. Kidonk ou vin lakay mwen, dekwa pou m kapab fè w jwenn moun pou fè w antre nan biznis la. Ok papa, m pral wè si w wè klè. Ki tip de biznis ou wè m ta anvi fè menm? Banm di w. Si w wè m gentan di biznis, paske m gentan konn kisa. M gentan wè deja. Pale m. Se yon legliz ou bezwen fè gason. Nòmal. Si se pa, èske se pa yon legliz ou anvi fè? Yon legliz m bezwen fè. Enben ban m lamen pou sa gason. Ok, m konnen w bon pou sa. M pral fè travay. Enben pou m kapab fè sa pou ou, jis m ap bezwen yon mouchwa. M ap bezwen. Mwen pou gen papa oubyen ou ka ban mwen? Ban mwen. Fò m ta jwenn yon mouchwa. Ban mwen, fò m ta jwenn yon mouchwa. M ta jwenn yon mouchwa. M ta jwenn yon mouchwa. Oh, apa mouchwa gentan vin nan men w papa. Oh. M konnen se bon moun ou ye, e sa k fè m vin kote w la. M konnen w ka jere m sa byen nòmal. Ebyen travay la pap mache papa, balèn ap fè makak. Non, ou mèt kenbe, kenbe. Li pa di w, ah, m bliye si m fè byen. Kounye a w ap pase nèg la nan biznis lan papa. Wè sa? Paske sa k ka fè travay la. Ou wè son, kisa ye son bagay ayisyen? Paske se ayisyen ke w ap bezwen nan biznis la, pa vre? Epi m eseye konprann tou wi. Si m al avè yon lòt vye mouchwa, ou konnen yon legliz m pral fè, yo ka konnen se yon vye bagay djab li ye. Ou pa ka pral rale mouchwa sou moun chay. Non, sa w di Mwen montre w kòman pou ka itilize sa. Konnen ou pap jere. Gade. Ou kapab itilize mouchwa sa. Chak moun ke ou va envite nan legliz la, pa egzanp, yon moun, ou di, e, entèl, m ta renmen envite w nan legliz mwen. Li ta fè w malonèt. Oh! E ti wè sou mwen, èske w wè m prè pou bagay legliz? Men sa w ap fè. Met map a dèyè. Li. W ap poze w e ou k te chache. E ou k chache. Jan ke m di w. poze w e ou k met tèt ou la, m te pale w deja. Zanmi m, ann ap pale bagay serye. Papa, fò m pale avè w. Ou manke lafwa. Talè la, kijan m vle ye? W ap leve mwen pou kò m oubyen fò misye la? Kòm misye pral nan travay la. Ebyen se nou de a pou leve. Li ka leve l, pale l pa ka pale sèlman, men li ka leve l. An menm pran li pale ansanm avè l, dekwa li kapab leve l. Gade, anvan sa fò m met kòb. Ki jan de kòb ou ta vle m mete? W ap met kòb pou mwen, kòb pou mwen, kòb pou mwen, kòb la. Ki bò pou m met kòb mwen an? W ap mete l la, w ap mete youn la, w ap mete lòt la. Sa vle di kòb mwen an la, kòb papye a la. Nenpòt. Ok. Sa se kòb papye. E sa se kòb mwen. E gade, w ap ansanm avè l, l ap leve pou ou. Yo, ki kalite bagay ou fè mwen? Ou pa poze w toujou, malgre sa. M ap fè w bèbè ankò, wi. Se jis se pou leve mouchwa. Lè w fin leve mouchwa, m ap tounen, apre sa m ap tounen fè w lòt bèbè ankò. Papa ou mèt fè l gras, se pa konsa. M pa nan bagay fè gras la, pou nou ka pran san nou leve mouchwa. Nou leve mouchwa. A, de pwent, de pwent. W ap pran youn nan youn. Non, ou mèt kite avè yon sèl, kite avè yon sèl pwent. Travay mwen ap fè m al mache kwè. Kite avè yon sèl pwent, monchè. Vini, vini. Non! Gade. Sa w ap fè la ap fè w mal tou wi menn. Paske si travay la pa mache la, kòb nou ap gaspiye. Ou mèt kite, gade, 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 wè, kòm se tande w pa tande, m ap tounen fè w bèbè ankò, m ap fè w leve mouchwa. Fin leve mouchwa a non baz. Ok, tou plwaye papa. Wi, n ap plwaye. Nou wè chita ankò. Se konsa m ta prale a? Non, m pa konnen papa. N ap fin plwaye mouchwa a, w ap chita. Ok, ok. Chita, wi, w ap chita. Papa, ou genlè frajil anpil. Non, e pa frajil m frajil non. E ke, lò, anvan w ap pale avè yon moun lakay mwen, fò w pale ansanm avèl depi deyò a. Fò w fè kliyan yo alèz la. E pa pale m pa pale non, papa, yon moun konsa l ye menm. Non, fò w pale ansanm avèl, paske si se sou aparans l ap gade moun. Pa bon. E sa m te di sa. Ebyen, nou mèt ale, genlè l ap pou ale bèbè, paske m p ap ka fè anyen pou li ankò. Kijan pou nou ale? Lè nou ale, nou mèt vire ale pou nou ap gade w oubyen pou nou vire san nou pa gade w oubyen ou fè m konn kijan pou nou ale? Men kòman nou prale? N a prale san gade byen. Ebyen, nou ka ale. Ebyen, papa pa ko pale non, m pa ka ale avè l konsa. A men e bouch li mete la wi, fò li pa ka pale. Non, fò, fò, o. Kounye a lè m al lakay avè l, yo ka panse se mwen k al bay li nan dyab, papa, fò jere bagay yo. Gade presyon pa. M pa ka fè anyen pou li non, malgre paske mwen ap fè siy ak li, e sa fè m. M ap pale. Ebyen, ann ale non frè. Ou tande sa m di w, ale san gade dèyè. Ou wè sa w fè m nan, w ap peye. W ap peye. M ap retounen la pou ou. Ou te ka fè zong ou ret la wi. M ap retounen. Gad mesye, vizaj la fè m pase wont tout bò a la men. Se poutèt sa m p ap kontinye mache avè l. Ou wè m pral kòmanse sanble moun yo la epi mesye a jere lokal la. M pa bezwen mache avèk ou paske se pwoblèm ou pral ban m. Se travay Bondye n ap fè, nou pa ka dekouraje. Dat m ap mache, mache. Se travay Bondye n ap fè, nou pa ka. M pa wè monchè, dat m ap mache la. Bonswa, demwazèl, kòman ou ye? Bondye beni nou. Byen, gras a Dye, ou menm e fanmi w, kòman ou ye? Se pa pou dat m t ap mache la. Nou se legliz, yon legliz ki gen bò isi a ki rele Le Sang de Jésus Viv, n ap chache, nou pa. Yon legliz ki rele Le Sang de Jésus Viv, n ap chache la, nou pa ka jwenn. Non legliz la sa menm, Le Sang de Jésus Viv? Wi, se non legliz la. M poko tande pale de legliz sa non. Men legliz la yo di m se bò isi a li ye. Li pa gen lòt non, se Le Sang de Jésus Viv. Le Sang de Jésus Viv. Non, m poko tande non legliz sa non. M pa konnen. Se lè nou mache pou nou wè ban nou kouraj, pou nou wè si nou ka jwenn yon. Si se yon misyon nou gen, ou konprann, nou pa ka kite sa, sa nou pa vin legliz la, nou pa ka kite misyon an pou nou pa Tankou nan zòn nou ye la, m pa tande pale de legliz. Enben, pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni nou. N ap kontinye mache, n a wè sa. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Eskize nou pou sa. Èske w aksepte Jezi pou sovè pèsonèl ou? Non. E poukisa w pa fè sa? Ou menm ou pa ka serye ou menm? Non. Depi w wè sa, yon timoun demen ou ye, yon timoun demen ou ye. Timoun demen sa yo, nou bay pwoblèm kwè. Fò w aksepte Jezi tande. Ou pa ka jwe avè l. Ou menm se jwèt ou. Se jwèt ou fè nan lavi w sèlman. Sa k pase? W ap toujou pa aksepte Jezi a? W ap fè l. Ebyen, tcheke, w ap tcheke l nan legliz mwen an, Las Americas ki anba a la. Le sang de Jésus pur li mache tande. Ebyen, m te kontan wè w. Bonswa madam, kòman w ye? Èske w aksepte Jezi pou sovè pèsonèl ou? Ey, talè, m ap pale avè w. Ou dwe pull up sou Jezi. Si w pa pull up sou Jezi, ou p ap bon. Paske nan dènye tan yo la, pitit pa respekte manman. Manman menm nan se mal y ap fè pitit yo. Ou dwe aksepte Jezi. Levanjil ou ye? Levanjil m ye menm. Konsa w ap pale avèk yon moun? Non, dèfwa lè w bay moun yo levanjil la, se yo pa vle pran l. Se poutèt sa, m di w bay levanjil la, jan m ap bay li a la pou w ka konprann. Non, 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 ou pa sipoze pale avè m konsa, mesye. Non, talè. Èske w aksepte Jezi? Non, m poko fè l. E sa k fè w pa ko fè l? Paske m poko deside. Sa k fè w pa ko deside? Hey! Sa fè lontan sa m pa ka konprann mwen menm. Sa k fè w pa ko deside? Bon, kòm m poko achte rad devan, ki rad mwen renmen pantalon mwen ye. Non, pa gen pwoblèm. Bon, si e pou sa w pale menm, dimanch bonè m ap tann ou legliz la. Paske, moun yo pa konn met moun deyò legliz. Wè jan w ye a la, w gentan twò fou pou al legliz. Ou aksepte oubyen ou pa aksepte? Wi, m aksepte. Ebyen ok, m ap tann ou dimanch. Ebyen ok, dakò. Gentan fidèl mwen. Ok. M pral ba w levanjil. Mèsi. Ok.